Chè gran chemen m prale, anye o. Wè tè. Ki jan sa pral ale maten la mesye? Hey! Kot nan mwen moun? Kot zafè yo? Men zen. Depi maten badya. Depi yè swa m fè yon travay andidan kay la la m fin fè travay sa. Wè, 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 wè. Wè jan yo mal ranje chanm nan. Èske w wè de resèt la? Depi yè swa m fè yon travay andidan kay la la nèg yo kite fout badya ak tout menm seremoni an la. Yo pa janm fout ranje l. Men pa yo pa fout yo vin la pa fè anyen. Eskize m papa Ogou, m pa t la. Bonjou papa. Oh! Bon, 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 wè. Ew! E gade. Wouch! Se pa sa non. Lè w byen gade yo pran lari a la, tafya y al bwè, jan yo, tèlman yo konn kleren, kleren y al bwè, wi. Wi, wi. Wouch! Bagay yo di. Ni men nou la. E nou kleraj mwen. Apre mèt la ak syèl la, wè nou kleraj mwen. An la manjay. Granmoun sa son tèt chaje menn. Ah tèt chaje. M pral bal on mal la menn. Kouman papa Legba pran lari a chache nèg yo vini vini paske m pa konn kote yo ye lè konsa se kleren a pa fè yo konnen gon sin ki gentan frape pou yo vini. Bon yo. Bon yo. Papa! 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 Tonba jwèt m ap fè on rèv nou fout madanm nan wè oh! Apa e nou? Gade, m konn se papa Loko ki vin kote mwen. Woch, chita non. Depi maten m ap mande kote nou la wi, se yon rèv m ap fè la, 3 bout bòy ka vin la, m gen kliyan k ka parèt la, m fout pote boul la wi. Nan lari a nou te ye. Nan lari a nou te ye papa, nan lari a nou te ye, n ap chache, n ap chache moun. Eh eh, depi w vin kote m w ap pale avè m, vit sak nan yo la retire l. Wè, m wè. Ok, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, kanmenm douko, m ap voye w pran lari. Kouman mèt de devan, sa non? Bo, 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 lova. Bo, wi. Depi w bo l fini, wi. Pase sou ou. Wè, wi, wi, wi. Wè, wè, wè. Lari. Pa pran lari. Pran devan. Pa gad dèyè, non. Pa gad dèyè. Wi, papa. Oh. Wi, papa. Zòbòbè. Depi wè m fin mete w lari a la, e ban m travay pou m fè. Kounye a la, m tann sa k gen k ap vin pou mwen an. M ka eseye m pran kantèn m ka fè kèk vye rèv la. M gen danti a 7 ki mache pa 7 kòn nan, li ka vizite m lè pandan m chita sou fòtèy la. Enhen. M rele Jack la. Alo Jack. Alo Sè Viktè. Legliz la ap mal fonksyone. Paske m bezwen pou n te ka chita pou n fè yon ti dyalòg pou n pale. Dakò Jack mwen? Ki kote w la menm? Wi, menm kote a, Los Los Leones. Anben ok, m ap vin sou ou. Yo, kòman nou pral fè a pè a la menn? Nou gen yon semèn depi nou soti menn, nou poko jwenn anyen pou nou pote ba li menn. Kòman nou pral fè menm? Monchè, fò n aranje nou la vre men. Papa, kòman sa ye? Oh! Kòman nèg ye Jack mwen? Monchè, ou konnen nèg poze papa, kòman sa ye menm? Monchè Jack, nou anfòm, kòman nèg ye menm? Ah, monchè, ou konnen, lavi a sèlman k ap maltrete nou. Bon m di w menn, de nèg sa yo pral bo a menn. Ann eseye pran bòlèt la sou yo menn. Enben, kisa n ap fè la? N oblije al bat mal la pou nou wè kòman nou ka fè sa pou nou pote l ba papa a menn. Non, men ban m di w kisa n ap fè. Nou pral anvan. Epi mwen m ap fè kou a. Ou konprann? M ap vini, w ap pale avèk nèg yo epi m ap fè sa m ap fè a. Enben, pa gen danje non menn, pa gen cho. M rele w la monchè se pou nou kapab fè yon ti pale paske pou legliz la k ap mal mennen. Paske legliz la ap soufri anpil Jack. Nèg sa yo genlè de pastè yo ye menm, ou konprann? Egzakteman. De pastè yo nan. Enben, m pral eseye pou m wè. M pral eseye pou m wè. La vrè n ap viv vre monchè, bagay yo pa vanse non. E ou konnen ke paske nou bezwen lajan. Ok. Ou konprann mwen? Labib di konsa ke n ap travay, men fò n gen lajan. Ya. Monchè. Men kisa w wè nou te kapab fè menm? Monchè, kòm ou konn kijan Ayiti kijan bagay yo ye, chache yon dyab ou chache yon ongan, yon fason ou jwenn yon fòs pou fè legliz la mache, pou fidèl yo rale lajan. Kòman nou ye la mesye? Anfòm sèvitè, kòman sa ye menm? Kòman nèg ye sèvitè? Kòman n ap bouje? Ki aktivite yo menm? Men ou konn nou anfòm. Eskize m wi silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande nou. Men yon ongan m tande ap pale k ap mache bay moun yon bagay, men m ta renmen konn enfòmasyon de bagay sa, m poko konn ki bagay li ye, si. Monchè, se sa n ap chache tou wi. M ap di w byen sèvitè, e kòm m pa konnen, paske nou pa konn zòn nan non, men antouka se sa n ap chache tou, konprann mwen? Monchè, m pa wè kòman pou m fè la, men yo di li konn bay bon boul bòlèt, men m pa konn kòman pou m fè. Ebyen, m byen di w, kòm nou menm se nan menm sitiyasyon nou ye, sa n ap fè? Fò n ta fè yon fason pou jwenn li. Paske nou menm nou pa konnen, nou pa konnen, paske nou pa moun zòn nan, an nou kreye yon fason. Sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Sa k cho? Monchè, sa k gen? M gen nan boul bòlèt. Se vre, se vre. Monchè, m fè anpil lajan la, m fè anpil lajan, men. Ti ougan anba, men, ki jere, men. Misye bon, men, misye bon, men, misye jere. Monchè, bon, m ale, men. Tèt chaje, men. Kòm sa, bouwèt m al pran. Ebyen, pa gen danje non la, pa gen danje. Pa gen danje non la. Sa k ap fèt, mesye? Sa ki la, mesye? Di m non, esplike m sa ki gen la, esplike m. Non, ougan pa la, men, ba la. M ka mennen nou si nou vle. M ka mennen nou. E vre, men. Kisa n ap chache? Ou panse misye bon, men? Misye, e di k fè pou wòlèt sa, men. Pa di m non, men. Ki sòti jodi a? Se yon de, men. Djak la. Se yon de, wi, men. Djak la. Nou gen kòb djak la. N ap tou fè l ansanm. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N ale, n ale. E pa ti kòb piti non. Paske m tande yo di chimen lajan toujou gen pikan, men. Pa manti vre non. Granmoun. Oh, kisa k genyen? Oh, travay la bon, gason mwen. Gen moun nan kay la. Ha! Depi w vini, travay la bon. Wi, wi. Chita, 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 gason mwen. Oh, ou gen etranje avè w? Wi, gen de moun mennen mwen. Nou mèt vini, mesye, mèt vini. Mezanmi. Se pa m se lakay nou, mèt vini. Nou ka pase, nou ka pase, mesye, nou ka pase. Atansyon, ti yaya. Wi. Wi. Gason mwen. Kouman, bagay la mache byen? Monchè, tout bagay oke. Tout bagay oke. Maten an la, m wè sa la, donk pandan m nan lari a la, m rankontre 3 mesye yo, epi y ap pale de bezwen yon kote pou yo fè yon travay, donk m konnen w bay bon sèvis, epi m mennen w, bon, m mennen w ba yo. Wè, Monchè, la, bon, pandan m nan lari a la, m ap pale avèk de mesye m sa yo la, m wè misye kè l kontan, li di se yon boul bòlèt li bezwen. Wè, wè. Ou konprann mwen? Ebyen, de tout fason la, misye di, pou jan misye di w bon, kidonk m vin pase wè w, pou m wè sa w te ka fè pou nou. Mwen se sa, m di w isi a, nou pa gade, nou pa jwe. Paske m di w la, e, nou gon legliz k ap mal mache la. Ou konprann mwen? Donk, ok, gade, isi a, ou vin regle koze w. Wi, papa. Donk, ou vin fè yon limyè, ou pa bezwen esplike m sa k te pase. Wi, papa. M ap rele lwa a ba w, l ap di tout sa k pase. Bon, pè a, bon, mwen m kite moun yo avè w la. Wi. Gen kòb mwen m al touche nan bank lan la, m pa ka rete. Se sa, se sa, gason mwen. Monchè, m wè se bon kliyan w ye, wi. Donk, gade. Donk, isi a, fò m ka di w nou fè anpil gwo bagay. Anpil gwo biznis, nou regle tout, nou moute tout gwo biznis nèt. Nou fè anpil gwo bagay. Eskize, n a ban m yon segonn pou m ka rele konpè Leyon anba la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Konpè Leyon! Mesye! Wi. Mezanmi, konpè, m pa janm wè w non. Kòman nou ye la, mesye? Kòman nou ye la, mesye? M anfòm, wi. Kòman w ye menm, tonton? Nou la, wi. Pa vle mal, non? Kòman nou ye? Mwen menm se Badikan. M kontan, wi, ho. Depi, pa lage anpil, non. Ok. Sa k pase menm? Sa k pase? M pa wè w, gran nèg. Papa! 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 Ok, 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 ok. Kouman, wi? Fò m ka di w nèg sa yo. E, ou poko rele granmoun nan, non? Ou fè kounye a la, m fè. E, e. Wi, kounye a la rele granmoun nan pou pale ak nèg yo. Wè, ou mèt kenbe sa nan men w, wi. Pou kiyès leson an ye? Pou nou tou de, papa, pou nou tou de. Pou nou tou de. Wi, paske pastè Jack. Ah, ok. Ou, kenbe la men sa. Nou tou de kenbe la men an. Gouyad la. Sa. Gouyad, kouman gouyad fèt? Gouyad nou wè la, nou gen de nèg ki vin la, wi. Chache sa pa gen. Nou konnen mache chèche sa k pa konnen ale. M di wi, aya wi. Wi, aya wi. Mesye, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen bay non, se gouyad la, lè l monte, l move anpil. Ou tande? Pa enkyete nou, pas. Pas, pa enkyete, ou pral jwenn tout solisyon, pas. Konsa li move. Li la, granmoun nan la. Granmoun nan la. Granmoun nan la. Ok, granmoun nan la. Tann mwen, papa, tann mwen. Ah, granmoun nan la, mesye. Granmoun nan la. Ah wi. Ah wi, granmoun nan la. Pa pè, pa pè, li pa fè nou anyen. Granmoun nan la. Ou mèt alèz, pas, pas, ou mèt poze, fè kè w poze, pas. Ou pral jwenn solisyon. Legliz la pral byen mache. Amèn. E pa legliz nou ye la, non. Bòkò a di mesye nou pral jwenn tout solisyon. Se vre? N ap chèche pou legliz la. Ok. Li di jiskaske rive pi lwen fò nou depoze kòb nou vin avèk la pou kontinye fè chanpyon an. Li di lè nou gade konsa nou pral gen anpil bèl kay, anpil bèl bagay. E wi papa. Se sa nou bezwen papa. Li di nou gen pou nou vwayaje, pou n ale nan peyi etranje, n ap ka fè sa nou vle. E vre papa. Wi. Wi papa, nou bon wi pas. Wi, nou bon. Epi, ann depoze kòb la. Nou fin, nou mèt. Li di konsa nou mèt depoze balèn nan atè, epi n ap depoze kòb la, epi l ap kontinye di tout sa pou l pral fè pou nou. Wi, papa. Li di konsa tout bagay pral mache, nou pral jwenn solisyon. Ok, pas. E sa nou te bezwen? Pas, n ap kòmanse mache kòrèk? Avan nou kòmanse, papa di mete lajan an, paske nou p ap ka mache kòrèk. Wi, paske nou konnen depi ou genyen, se mwen ki genyen. Wi, wi, wi. Papa di kòb la twò piti. Ou pa t mache ansanm, djab. Pas, m pa t gen anpil kòb non, paske ou konnen legliz la pa bay kòb. Li di si nou pa mete kòb la, nou mèt ale, li p ap travay pou nou. M pa konnen. Antouka, di papa konsa ke pale avè l pou nou yon fason pou l ka konprann. Lè n fin gen lajan, epi n a fin, n a peye l. Yes, n a vin kote. E nèg serye nou ye. Papa, voye lwa sa ale pou yo non. Voye lwa sa ale, nou bezwen lwa pale kounye a la pou nou pale avèk yo. Paske yo di yo pa gen kòb, m pa konprann nan, m pa konprann. Li pran nan touch. Frape men nou non, pas, pas frape men nou. Oh. Lè w nan legliz ou frape men nou, pa frape men w la. Granmoun nan kapote, granmoun nan kapote, pa pè non, nou pa bezwen pè, nou p ap gen anyen. Pa pè mesye, pa pè, nou p ap gen anyen. Nou p ap gen anyen. Nou mèt pran tout bagay ap tonbe la, nou p ap gen anyen mesye, pa pè, pa pè. Pa pè. Lòt granmoun nan antre la, e lòt granmoun nan k la. Oh, vwala. Wi, wi gason. Nou byen papa. Ou byen? Wi papa. Wè. Mwen pa klere non. Oh, se ou ki pastè a? Ah, si w pa vle, ou vle mouri. Ou vin dèyè pran beze pou regle koze w. Wi. Ok. Monchè, ou konn sa k pase? Wi. M ap ban nou kichòy. Ok. Sa men pale. Sa se san l ye, se san. Se san l ye. Nou pa bezwen pè bwè, mesye. Ou bwè san twa timoun ki mele ansanm. E depi nou pa bwè, n ap mouri. Si nou pa bwè, n ap mouri. San twa timoun? Non, m pa bwè non. Pas si w pa bwè, w ap mouri. Pas pa bwè manti. Wè, wè, pas. E pa legliz ou ye la non, pas. Ok, bon, pas la, m ap ba w on ti kout leman, rale mennen vini sa w di se vre. Moun anpil. Ou tande? M pral ba w moun anpil epi tou moun ap vide sou w nan legliz la. Donk, pou w vin peye pwen w. Si w pa peye pwen w, ti je kreve sa nou pran nan mòn nan, sa se ti bagay ke nou pran pou nou fè ti. Dam sa, e pou sa nou mete la wi, dam ki pa t peye. Se li menm n ap ekspedye dèyè w. Manje. Kòman ou pa peye, fò manje. N ap vin peye, n ap vin peye. Ok, se sa l ye. Donk, premyè kòb ou fè nan legliz la nan ofrann nan, ou gen pou fè fidèl yo kado. Ok. Chak fidèl ki batize, si w pa peye pwen an, w ap gentan antere 7 fidèl. Kisa? 7 fidèl. 7 fidèl? Anba pewon, ou bezwen timoun piti, se pitit fidèl la ki fèk batize pou antere l. Sa, pwoblèm pa w, ou ka jere sa, e ou menm menm. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Bon, dakò, ou fè tout sa w vle. Wi, nou kapab. Pa gen pwoblèm, pas. Mwen renmen gason vanyan. Wi, nou kapab. Gason vanyan w ye. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Donk, depi w vin lakay mwen la, ou vin sou pewon an, m pral kanpe fòk niche bouda mwen pou w ka vin pran sou wi. Oh! Dèyè pwen, fòk ou fè tout sa se mwen k lwa, si w pa niche bouda mwen kalfou. Moun pa vin nan legliz wa, se nan kalfou pou yo pase. Pas, ay pwoblèm pa w wi. Wè. Djak la, nou bezwen lajan djak la, fè avan djak la. W ap niche bouda mwen. Mesye, si nou pa fè n ap mouri. Legliz la se pou l ye, pas, djak, pa gen pwoblèm. Eh, se sa li pral wi tande. E ou djak sa e kou pa w djak la. Jan m wè sa la pas. Sa ka egzajere wi. Monchè, nou bezwen, djak, nou bezwen kòb djak la. Si yon sèl moun ki niche, ou pa niche, li pa bon non. Tonnè, ou fout ale, tonnè, ale. Ah, si pa pale mèt, si pa pale, m pa ka konnen pou nou non, mesye, nou pa ka soti la. Fè l de fwa, fè l de fwa. Sa l ap bon pou ou tou, l ap bon pou ou. Lajan se nan men w li ye. Paske m fè l deja, djak la. Ou pa konn si nan pa twalèt deja. Ale djak la. E pa te a lajan w ye? Ou pa t konn kote w t ap vini? Kòm yo di lajan, men se sèl bagay yo di le chemen la toujou. Djak la, reziye nou djak la. Ale djak la. M fini, m fini, m p ap tounen ankò, m fini, m fini je bouda. Wi, antouka, e fin fè sa w ap fè a. Wè ou! M sispèk ou gen pou fè diskit ak pastè a. M ap fout fè. Tonnè kraze! Ou wè sa m pral ba w foula sa? Foula sa m pral ba w la, se li menm. Depi w mete l nan kou w, w ap preche moun yo, y ap kouri vin andan legliz la, tande. Ok. Sa Sa se kle lajan. Sa se kle lajan, ou konprann? Wi. Konprann? Pase, depi m pase la m tou jouke. Woy! Chante, chante ak mwen, jouke nan jouke. Jouke nan jouke, pa pale ba, jouke nan jouke, woy, legliz la pral mache. E pa mouchwa w ban m nan? Jouke nan jouke, woy, jouke nan jouke, woy. Ou tande? Se sa m vle tankou. Men papa, m ap di w, li pa santi pete. Tonnè kraze m, ou ale wi. Wi papa, wi, wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi. Ou tou bay moun nan pwoblèm videyo. Non, sa pa, se pa santi pete. Koute. Men papa, ou bay mwen twòp, e, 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 mande. W ap mouri. Pita. W ap mouri. Voye papa pa tè. Bon, ou menm pas. An, bon. Chapo sa se ou li m ba l ba ou. Wi, pas, chapo ba ou. Degaje w avè l. Chapo sa m ba l krache ladan l 7 fwa, epi ou menm pou pran sant li. Ou tande? Wi, papa. Epi tou chak fwa w ap di moun anpil. Wi, papa. Moun anpil. Moun anpil. Moun anpil. Pran sant li. Pran sant li, yo di w. Kanpe pas. Kounye a pas, w ap kanpe w gouye avè m. Ou tande? Wi, pas. W ap gouye avè m paske se mwen ki ka fwa, si w pa gouye avè m, w pa gen anpil fidèl non. Wi, papa. Chita non, Dyak, chita. Dyak chita, yo di w. Y ap manje w. Se sa l ye, se sa l ye pastè a. Tout sa w vin chache, ou konnen w pral pran anpil lajan. Lè m di w gouye pou w gouye pou anpil, w ap fè lè w fidèl la, w ap manifeste. Wi, papa. Wi, papa. Ale m wè. Pastè, m santi w rèd wi, fidèl la pa renmen w. Pastè gouye deliye mouda mwen. Wi pastè ou bon. Pastè m wè w bon. Dayè ou menm pastè w ap fè kòb. Wi papa. Wè chapo a met nan tèt ou. Pye nan tèt ou. Sa m di pou w fè chapo a. Wi papa. Chak w ap soti leve chapo a di men ni wi, moun anpil. Wi papa. M di pa chapo a rele? Moun anpil. Chapo a rele? Moun anpil. Ok. M fout fini. E mwen papa, e mwen, e mwen, kle lajan. Mouchwa sa a konn sa w ap fè avè l? Chak wal soti, rantre nan twalèt la, fon pete ladan anvan pi l nan kou. Oh! Ou tande? Fon pete ladan anvan pas? Se sa. Sa m di se sa. Oh! Ou tande? Papa. Ok. Ou fini? Pa gen pwoblèm. Ou fini? Ok, ok. N ap ban m lamen si nou jwenn yon moun deyò pou nou bay lamen pou mwen pa gate. Ok, papa. Ok. Vire. Ale. Ale. Vire bò. Ale. Ale non djak la. Monchè pas, daprè jan ke m wè misye pale, gen bagay bon wi menn. On sèl bagay, on sèl bagay, n ap prale, nou pa pral pale nan lari non. Non, m pa konnen. Nou pa pale sa men. Men an menm tan tou, si fidèl yo konnen tou, nou mele tou. Nou pa di fidèl yo sa. Non, monchè, sa se bagay, sa se bagay mwen menm avèk ou. Nou pè kòb la. Ban m ke non m ale. Tan, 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 tan. Ban m ke non m ale. Lè m ap pale a, ou pa wè anyen. Yo, ok, kòb la menm. Bon, pastè sa pa konn gouye. Pastè pa konn gouye, wi. Pastè sa pa konn gouye. Al ap montre fidèl yo. Men, gade sa moun nan kwè, wi. Wi.